Bonjour, bonsoir. Byenvini sou seri de videyo sa yo kote ke nou pwal eksplike w an gwo kisa ki makèt ayisyen e kijan ou kapab itilize makèt ayisyen. Makèt ayisyen se yon platfòm ki pèmèt ou vann pwodui ki stoke lakay ou. Eseye konekte Ayisyen ki nan 4 kwen mond lan. Li rele makèt ayisyen pa paske ou pwal twouve ou di mwens ou pwal gen obligasyon pou vann pwodui lakay sèlman, pwodui lokal sèlman, men w ap gen posibilite egalman pou w vann pwodui ki soti aletranje. Non an soti e par le simple fait ke nou bezwen konekte tout Ayisyen ki sou planèt la. Depi ou se Ayisyen, ou kapab itilize website sa a ki pwòp a Ayisyen. Nòmalman, si ou monte sou website la, ou gen 2 posibilite, jan n te di l nan entwo an, se vann ou di mwens achte. Pou ke ou vann, pou ke ou achte dabò, ou pa gen obligasyon pou gen yon account sou website la. Sepandan, si ou anvi vann sou website la, ou oblije kreye yon store ki pote non pa w. Pa egzanp, si ou rele Vaudrey, ou ka kreye yon store ki pote non pa w. Ok, si ou rele Natacha, ou kreye yon store ki pote non w. Jan m konn wè l, Natacha Store, etc. Donk, pou ke ou kreye yon store sou makèt ayisyen, ou oblije kreye yon account. N ap eseye tradui paj la an fransè pou n fasilite tout Ayisyen k ap gade tutoriel sa. Ok. Bouton sa pèmèt ou konekte, li pèmèt ou anrejistre. W ap jis klike sou avatar sa, ti tonton sa, epi l ap mennen w la. Lè w rive la, si ou deja gen yon kont sou makèt ayisyen, w ap jis rantre non d'utilisateur lan, ou di mwens adrès email ou, epi ou rantre password, modpas ou te kreye account lan. Men piske nou poko gen yon account, nou fèk ap kreye yon store, nou fèk ap kreye yon account, donk nou pwale nan s'inscrire an. Lè w rive la, yo prezante ba ou yon fòmilè, yon fòm, kote ke ou gen aksè pou ou chwazi kisa w ap vin fè sou store la. Si w ap vini sou store la antanke yon kliyan, antanke yon moun ki pral vin achte sèlman, ou oblije kite Je suis client sélectionné. Lè sa, w ap jis bezwen rantre non d'utilisateur, adrès email ou, epi modpas ou. Men si ke ou bezwen kreye yon store sou makèt ayisyen, ebyen ou oblije klike la ki se Je suis un vendeur. Ok, imedyatman nou klike Je suis un vendeur, li ban nou yon chan ki pli laj. Chan, nou gen plizyè lòt chan ki ajoute. E n ap eseye ale. Non d'utilisateur se yon non ki inik. Pa egzanp, mwen rele Patrick, m ka mete Patrick 26, pa egzanp. Epi, yo ban m aksè pou m rantre yon adrès email. Adrès email lan trè enpòtan paske lè yon moun fin achte sou store ou an, se nan adrès email sa w ap jwenn mesaj ke ou gen yon nouvèl kòmand. Ban m modifye adrès email sa. M ap chwazi yon modpas. M ap chwazi yon modpas. Ok. Lè n ap mete modpas yo, eseye, si n ka mete yon majiskil, yon miniskil, chif e senbòl. Senbòl pou ke password la li menm li kapab fò. Epi nou prale la, m ap mete prenon mwen, m ap mete non de fanmi mwen. M ap mete non boutik la. Se jan m t ap di avan, non boutik la dwe reflete non store ou an. Ok? Pa egzanp, m ap pote, m ap pran inisyal yo, non e prenon mwen, pou m kreye non boutik mwen an. Imedyatman ou fin rantre non boutik lan, enben kisa Makèt Ayisyen fè? Makèt Ayisyen kreye yon lyen pou ou, yon link. Lyen sa ou kapab pataje l sou tout platfòm social media yo. Imedyatman yon moun klike sou lyen sa, ebyen moun sa ap redirije l dirèkteman sou store ou an. L ap gen aksè pou l wè tout pwodui ke ou ajoute sou store ou an pou vann. N ap avanse, men lyen an anba la, makethaitien.com/store/pf. Ok, n ap rantre nimewo telefòn. E wè yo di non sa li disponib. Si toutfwa gen yon moun ki deja gen non store sa, ebyen l ap refize, w ap eseye chèche yon lòt non pou store ou an. N ap fè j'ai lu et j'accepte les termes et conditions. Epi n ap klike sou s'inscrire. Pa bliye password ke ou te chwazi an, epi username nan, nom d'utilisateur la. N ap fè s'inscrire. La, ou tou redirije sou dashboard ou, sou tableau de bord. Tableau de bord la. Pa bliye, chak lè ou bezwen konekte, w ap bezwen password ou, w ap bezwen email ou oubyen username, ki se Patrick 26 pou mwen, men pou ou se pral diferan. Ok, lè ou fin rantre sou dashboard la, nou oblije kreye lòt videyo pou ou, pou konnen kijan pou ajoute pwodui. Lè ou gen yon kòmand, se la ou pral jwenn li. La, si ou bezwen kreye koupon pou moun nan, pou kliyan yo, w ap kreye koupon. Koupon an se discount. Ou ka di si moun nan rantre tèl kòd, pa egzanp, Patrick 26, moun nan ap gen aksè a 10%. Se la ou pral kreye l. Epi, lè yon moun fè remak sou store ou an, ebyen se la w ap jwenn li. La, se la ou pral vini pou ke ou pran lajan ke ou vann sou store ou an. La ou pral vini. Nou pral fè videyo pou sa egalman. Gen videyo pou li. Ok, n ap pase sa yo. Staff, si toutfwa ou kreye store ou an, store ou an tèlman gen demann, ou oblije, ou bezwen mete lòt moun pou ede w jere store lan, ebyen w ap vini la pou w jere staff. Followers, se moun k ap follow store ou an. W ap wè moun sa yo monte la, enfòmasyon moun sa yo monte la. Donk, lè ou mete yon nouvo pwodui, gen yon mesaj ki pral jwenn moun sa yo ki t ap follow store ou an pou di ke moun ou t ap follow sou Makèt Ayisyen an fèk mete yon pwodui la, petèt ou ka enterese a li. Ok, men sa ki pral plis enpòtan nan dezyèm videyo an se montre w kijan pou mete foto, pa egzanp logo store ou an, si toutfwa w ap mete l. Nou pral vini pou dezyèm videyo a. Nou pral ajoute tout bagay sa yo. Ok, n ap ajoute yon foto ki tankou yon background, epi nou mete foto pwofil. Nou deja wè non store nou te mete an, w ap ka ajoute 10 pwodui pa paj, 10 pwodui pa paj ki ap ka afiche. La, w ap mete adrès ou, epi non vil lan, zip code. Nou pral fè sa nan lòt videyo. Mèsi paske ou t ap swiv premyè videyo sa. Thank you, guys.